Rose? Rose? Lè til manmi? Vin kote m, silvouplè. Bon, konsa, ou pa pèdi bokou non. Mèsi. Chita. Ou vrèman bèl jodi a, Rose. Mèsi anpil, manmi. Ou konnen m renmen w anpil. Se vre? Wi, m sèl pitit la m byen renmen w anpil e m byen pwojè w. M konn sa, wi. Ban m di w, ou wè tout sa papa w ap di w yo? Kòm ou te di ou pral pran kòb nan men papa w pou achte telefòn bay Jérôme. Pa fè sa tande cheri. Pa fè sa. M renmen w anpil. Ou wè si w koute m, l ap pi bon pou ou. Paske m gen pwojè. Paske m gen anpil pwojè. M konnen sa wi manmi, malgre tout fason w ap viv avè m, m konnen ke w renmen m anpil menm. Ou konnen jenòm mwen renmen pou ou a, e paske m wè l ka ede w. M pa t ap janm renmen pou w tonbe nan move chemen. Ou sèl pitit la m genyen. E ou tout mwen menm, tout sa m genyen pase nan men w. M ta swete w konprann mwen, epi ou renmen ansanm avè l. Paske depi w renmen ansanm avè l, ou konnen tout sa m sot di w jodi a. Mache yon bèl mache, mache, mache. Waw manmi, m renmen pwojè sa ou gen pou mwen. Men e pa mwen ki vle renmen ti gason an, m renmen l pa renmen sa w vle renmen an, ou ka konprann. Si kite m mouri m pa fè anyen non. Men m ka pran l. Papa w pa anyen ka itil ou. Papa w te konn premye kay ou pa wè l kraze. Li gen yon dezyèm, ou tande nyès li an pral bay sere, nyès mwen ye, li pral bay sere. Ou pa deja konnen l ap pote ban mwen? M ap kraze l ankò. Ou pap jwenn anyen nan men papa w. Oh manmi, poukisa w fè sa? Ou kraze yon premye kanè deja. Kounye a w sòti pou kraze lòt la ankò. Epi ou pa renmen papa m ankò? Ou pa vle wè papa m? Poukisa w oblije fè sa? Ou pa wè papa w pa renmen w. Papa w pa vle wè w. Papa w pa gen pwojè pou ou. Papa w se yon moun ki tèt li ale, se yon moun, se yon evade papa w ye. Mwen m deja kite l. Men kòm m ap sanble pou ou. Konnen w pa konn kisa m panse, kisa m ap panse pou ou. M ta swete w konprann mwen. Menm ke w ap sanble kòb pou mwen manmi, ou pa oblije fè tout sa pou kraze 2 kanè n genyen an menm tan, non, ou pa sipoze fè sa. Jodi a e pou m konnen se pa mwen ki manman w. Paske mwen m ap pale avè w ou pa ka konprann. Tout jan m fè pou konprann ou pa ka konprann. Se sèl ou menm m genyen. Tout sa m genyen pase nan ou. Si w pa ka konprann mwen jodi a, sa pou fè m pa fè. Paske papa w pa anyen l ka itil. Sitou al reflechi epi w a vin ban m repons. Ok? Men manmi m pa gen reflechi m pral reflechi m pa gen repons pou pral pot ba ou. W ap fè m konnen papa m pa bon pandansetan mwen menm e ou mwen k pa bon, e ou mwen k pwoblèm nan. E pou sa w te rele m nan? Se pou sa w te rele m nan? Dezole. E ou granmoun isi an? Ou menm jan avè m? Depi w wè sa nan nen m. Ki gentan nan nen m? Yo manje l nan bra. Tonton! Tonton! Wi, se kilès? Christoo! Tann mwen m ap vini. M ap pran chèz pou mwen. Men chèz ou, Chris. Mèsi, tonton. Chita, chita. Woy, tonton, solèy la cho, an chita dòmi. Depi talè a m te wè sa. Epi w te kite m la. Ebyen, ann. Tonton, ou konnen m pral etidye, kòm ou yo di m te pa sipoze nan kay la. M panse ou ka di m sa w bezwen mande m la. Pitit mwen, rezon ki fè m voye rele w la, se pa rapò m konnen se yon timoun ki trè entèlijan ou ye. Ou gen sekrè tou dabò. Se yon kanè m gen, m vle ba w kenbe l mwen. Ou konnen madanm mwen gen dwa siyati sou li? Ebyen kanè sa l pa konnen l paske m te gen yon premye kanè l pran li kraze l. Sa a si l chèche l li jwenn li, li pral kraze l menm jan. E rezon ki fè m rele w, m ap ba w kenbe l. E sèlman Rose! Menm lè w ta wè m ta mouri, ou mèt ba li l. Si w bezwen yon bagay, ou ka mande l. O, tonton, jan m konnen madanm ou mechan, si l vin konnen kanè sa a nan men m san m pa di l, ou pa konnen l ka fè m mal oubyen tiye m pou kanè a tou? Si w wè l konn sa, konnen se ou menm ki fè l konn sa, paske m pa t di l sa. Non, tonton, konnen m pa yon timoun. Sa w mèt al ban mwen sèvis. Wi, pa gen pwoblèm. Mesye, tonton pran kenbe kanè a, piga matant mwen al manje m pou sa non. Antouka, m ap kreye tout mwayen pou pa konn si nan menm kanè a. Men kanè a. Ou wè, kanè a menm woz, m pa fè l konn sa. Paske m konnen l ka pran kòb sa l kraze a ti blòdè. Men ou konnen m pa renmen sa. M pa vle. Ebyen ok. Ebyen tonton m ale. W ale? Wi tonton. Ebyen pwoteje kanè a wi. Pa lage l nenpòt kòman. Ebyen dakò. Nenpòt sa w bezwen ou vin mande m li depi w pwoteje l m ap ba ou l. Wi tonton. Se m ap mache a pye nan lari a, epi men yon solèy tèlman cho, si m pa rive la, m prèske mouri. Misye pa jwenn mwen ankò. E pa Jean Reno? Oh, gade yon moun pèdi de vi. Oh, pitit gason m. Oh, manmi cheri, kòman w ye? Mwen byen cheri, e ou menm? Ou anfòm? M anfòm. Oh, sa fè lontan. Sa k pase m pa janm wè w? Ah, Ban m chita pou nou pale cheri. Sa k pase pitit gason m pa janm wè w? Ah, ou konnen, nou la, nou pa fè bri. Sa ye? Ah, ou konnen nou te. Fè m desi de ou. Sa fè lontan wi, nou pa wè, sa k pase? Ou konnen nou la, m pa wè w. Ou manke m anpil. Kounye la, ou manke m, ou pa janm vin nan kay la ankò. Kounye ou m renmen pou pitit mwen an. Bon, ha! Ou renmen m vre pou pitit ou a, men malerezman, pitit ou a pa chwazi renmen avè m, li gen mennaj li, e li p ap kite mennaj li pou mwen. Li just poze m. Men e ou m vle, m te di w tout sa nou pral fè, ki pral fè l, ki pral pèmèt li aksepte avè w. Wi, e mwen m vle, e mwen m vle, men e se si pitit ou a chwazi fè chwa l, tout moun fè chwa yo, men. Cheri, e ou m renmen pou pitit mwen an wi. Bon, mwen m te renmen. Mwen se ou menm k avè l, m ap santi m pi alèz. M ap santi m byen, menm lè m te mouri, m prale alèz. Li pa t bèt. Bon, jis m te renmen demwazèl la, men li pa chwazi renmen avè m. M jis poze m bay vag, li menm m kite l la fè chwa l, kote kè l mennen l la ale. Konsa, e mwen ki renmen w. Moun mwen renmen pou li a, e li k ka antre lakay mwen. Li pa ka vin lakay mwen a yon lòt moun. Ou wè sa m di a k pou fèt la, e li pou fèt. Paske m chita pale ansanm avè l. L ap tande m wi. Pou nou sèl pitit la m gen, e ou m renmen pou li. Aprè ou pa gen yon lòt moun ki ka vin devan vant mwen ankò. Epi ou s on bon grenn, ou sot nan yon bon fanmi, e m santi w gen mwayen. E menm mwen menm m wè kòman w kòmanse ede m. Ti pitit la san konsyans. Konprann? E timoun li ye, e laj li, konprann? L apèn gen 18 an, e laj li, m ka konprann li nan yon sans, men m ap konvenk li kanmenm. M ta swete wè w lakay mwen. Antoulèka, m ap tann ou cheri. Pòt kay mwen ret gran ouvè ap tann ou, oke? M ap tann ou. Men kòm ou di m sa, m ap eseye yon fason pou mwen, men m pa konnen si l ap dakò, m pa renmen al pran malè defwa. Paske m te fè malè deja. Lè l te di, o, sa, lè m t ap pale, l te di, o, m pa renmen nèg sa, ou mèt pran l pou nonm ou. Ou wè? E sa m pa vle l al fè yon lòt malonèt ankò. Li pa pral di yon bagay konsa ankò. Sa se kite moun nan fè sa l chwa l, tout moun fè chwa yo. Ou pa oblije ap fè chwa pou moun nan si l pa oblije renmen, ou pa fòse l renmen. Li pa bliye, si l al tonbe nan yon move chemen, l al pran nan ti vagabon sa pou pitit vini, e mwen k pral sibi. Antoulèka m ap tann ou. E papa l k ap fè tèt li wi. Pou m wè m te moutre w ti vagabon an k pap fè anyen, k ap mache mande moun 5 goud nan lari. Ou konprann? Defwa manzè e kòb mwen l konn pran wi. M konn ba l manje, li pran manje a mete nan konsèv pou l pot bay ti jenòm nan wi. Tèlman afè ti jenòm nan pa bon. Monchè manmi, ou renmen m wi se vre. Men, medam alèkile yo, yo pa chwazi renmen moun ou renmen pou yo a vre. Moun afè ti bredjenn deyò sa yo, se yo menm yo plis renmen. Sa vle di, mwen m te ka la pou m ede w, peye lekòl pou li, peye inivèsite, epi fè kay mete li jiskaske nou rive marye, jiskaske nou vwayaje tou. Men li menm li pa admèt li, m gen kòb pou m fè sa, m gen mwayen. Men li menm li pa admèt, se ti vagabon an li menm. Kòm se ou ki di sa, m pa konn kisa ki ka fèt pou sa rezoud. Wi men cheri, e sa m ap chèche pou pitit la wi. Ou wè l pa vle konprann nan wi. Ou mèt vini, m ap mete l nan men w tande. Ou mèt vini. E m pral pale avè l tou, l ap konprann mwen. Paske m santi vrèman ou ka ede m. M santi ou gen mwayen. M pa ta vle pèdi w non. M renmen w anpil. Wi, anpil, anpil. Paske pou sa w kòmanse fè pou mwen, anfen. Menm mari m pa fè l pou mwen. Kèt! Monchè manmi, m konprann tout sa w di. Men, pitit ou a pa asepte renmen avè m. Men m te ka ede nou, ede nou fè tout sa n gen bezwen pou nou. Sa vle di m se yon bòs mwen menm ke nou wè jan ou wè m ye la e mwen ki mete m nan stil sa. Paske ou konnen gen afè kidnapin deyò a, depi yo konnen ou se dyaspora, y ap kidnape w, ou bay pil lajan, m oblije mete m nan stil sa. Men se pou sa m ka rive nou tout. Gen gwo kay lavil la la, m ta pral fè papye m la nan DGI la, m toujou pase sou nou. Epi pou n rilaks. Ou wè sa m di w la? Men kòm pitit la poko deside, kòm ou di w ap fè yon bagay, m ap tann ou. Epi pou m wè kisa k ap reyalize, paske m pa ta renmen kite nou ap mal viv nan peyi konsa. Ou pa bezwen di m anyen, pitit gason m, paske m gentan konn tout bagay. M konnen jan peyi a ye a, ou pa ta ka mache nenpòt jan pou yo al kidnape w. Men m konnen w gen mwayen, m konnen w kapab. Fason ou kòmanse ede m nan, m di w menm mari nan kay mwen, bagay ou pot pou mwen, li pa janm konn kot sa ye. Li konn ap sòti, li vwayaje, li pa janm pote yo pou mwen. Mwen pou sa m wè w kòmanse fè pou mwen, anfen. E m jwenn moun m te bezwen. Bondye ban m moun m te bezwen e m p ap pèdi w. Se si m p ap pèdi w. M mèt pase anba atè, m p ap pèdi w. Paske m renmen w anpil. Respekte m. Ebyen, dakò manmi. M kontan dèske ou pale avè m nan sans ou pale a. Ebyen, m panse tout bagay ap reyalize kanmenm. Tout bagay reyalize kanmenm epi m ap rele w nan semèn nan prale, m ap rele w. Epi pou n planifye tout bagay kòman y ap fèt. Ou konprann? Ebyen oke pitit gason m, m ap tann ou. E m p ap menm tann ou rele m menm, m ap gentan rele w pou m ka konnen lè w ap vini an. Sa w konnen ou pi renmen an e li m ap fè l pi gou. Oke pitit gason m? Paske w konnen m renmen w anpil. Si w pa vle l tou, se yon lòt bagay w ap bezwen lè a, w a gentan di m kisa pou m fè. Oke pitit mwen? Paske manmi w renmen w. Ou p ap regrèt ke m te chwazi w. Ou p ap regrèt sa. Dakò? M kontan anpil pitit gason m paske m te swaf ou anpil. Lè m rele w sou telefòn, m pa t jwenn ou. Si m te konnen, m t ap gentan al chèche al lakay ou. Malerezman, m pa t gentan nan kay la cheri. M kontan anpil pitit mwen. Wi cheri. Dakò cheri, m kontan anpil. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ebyen, dakò cheri manmi. Salye moun yo pou mwen. Dakò. Fò m pase lakay la pou m wè kòman demwazèl la pral avè m. Paske m renmen l anpil, fò m fè yon pase lakay la pou m wè kòman l pral ansanm avè m, kòman l ap akeyi m. Ou konprann? Se menm karaktè a l ap toujou ban mwen. Mwen menm ki pou pa ta bon sou misye la, olye pou m pa ta bon m ta pito touye malere a pou m pa ta bon sou li, m pa bezwen vye ti vagabon sa nan fanmi m non, ti pòv sa nan fanmi m. Oh, bonswa. Kòman w ye? Anfòm e ou menm? M pa janm wè w. M la m poze. Oh, m te bezwen w trè lontan wi, m ap chèche w, m pa janm wè w. Ebyen m te byen bezwen w. Ey, kòman w fè sanwont konsa? Ou konnen w sanwont? Mwen wè tifi ap plede pale pou li, ap joure bagay sa yo. Kounye bò lakay li m rete, m toujou tande l ap pale, l ap di l ap touye w, bagay sa yo. Sa fè w pa ba tifi an vag? Renmen w renmen l twòp? Ou pa ka jwenn yon lòt moun? Ba tifi an vag epi tou li menm menm, l ap jwenn yon lòt moun renmen l. Epi ou ka jwenn yon lòt moun renmen l. O o, mwen wè tifi an di l ap touye w, e gran nèg li bezwen, bagay sa yo, ti malere w ye, malere pye blanch, bagay sa yo. Sa w pa ba l vag? Ou pa ba l vag ou menm? Oh, ou sanwont anpil. Wi ou sanwont. Bon, tande sa m pral di w la byen. E pa fòt mwen si w wè tout sa paran m di m oblije asepte. E pa fòt mwen paske nan nivo m gentan renmen a tifi a la, m pa wè kijan m pral di l nou bay vag. Imajine w byen si w gen mennaj tou, ou ka konprann sa m ap viv la. E paran n mèt vole ponpe, m p ap ka kite l. Renmen ou pa, kit ou te renmen l kit ou pa t renmen l, men wa ka kite paran l ap vekse w tout tan, ap joure, ap di oh m ap manje entèl, m ap sesi, entèl e ti vagabon bagay sa yo, ou ka jwenn yon lòt moun, e li menm tou l ka jwenn yon lòt moun. Pa gen sa, pa gen sa menm. Oh oh! Met nonm sou ou! Oh oh! Misye sa, kat misye mesye. Bon, nan fason m renmen l nan, m pa wè kijan m pral di l nou dwe kite. E, m gentan di w sa deja, paran n te mèt fè sa l vle, mwen m avè l nou p ap ka kite. E nonplis, li renmen m e m renmen l. Kite a pa nan panse m. Ebyen pa gen pwoblèm, mwen te jis bezwen w pou m te ba w ti konsèy sa. M byen kontan m kontre ansanm avè w m ba w l, pa gen pwoblèm. Men konsèy mwen pou ou, ou konn manman timoun sa, ou konn manman tifi sa, e dyab li ye. Dyab li ye, li ka manje w piti. Fèt atansyon. Anben oke, m te byen kontan wè w. Ebyen antoulèka, mèsi pou konsèy la. Anben dakò, pa gen pwoblèm. Ya. Gad eta misye, misye yo pale avè l li pa konprann, e renmen renmen. Kounya m pral kite renmen, m pral kite paran touye m. Chat. Mesye, sa tifi a di m lan e vre. Men, m pa ka kite a tifi a. Paran m ap oblije tiye m. Gad yon mizè m ap pase nan yon relasyon. Sa k genyen? Bon zanmi m ye pou ou? Wi zanmi m ye. Dat lontan. Kounya ou ka fè yon sèl ti bagay pou zafè w ap vini kounya epi w ap vini. Mèsi Bondye ou chanje kounya. E kote w m ta prale la? Paske m te di w pou w peye m pou m fè travay la pou ou, kòm ou pa t enterese, kòm e zanmi m ou ye, m pa vle pou sa kraze zanmi nou. Fè kòb ou m ap mennen w yon kote pou w al fè travay la. E vre? Wi. W aksepte kounya? Wi, m ap mennen w al fè l. Degre w sou wout mwen. M kontan anpil. Ou mèt di m kilè pou m vin jwenn ou, ou te mèt di m demen maten la, m pare. Paske wè aprè ou fin kite m nan te joure m nan, m tande jan l ap pale, tifi a ap pale avèk l ap eksplike ti nèg la, li pral achte telefòn pou li. Li fin gaspiye tout bagay mwen nèt ba li. Menm manje m fè lakay la l ap mete nan konsèv pou pote bay mouche m. Ou ede pou fè sa pou mwen? Nenpòt sa w bezwen, ou pa menm bezwen rive lakay la pou w jwenn, ou te mèt pa jwenn, ouvè pòt pran sa w vle lakay la. Dakò? Di m a kilè pou m pase chèche w demen si Dye vle. Paske m gentan gen kòb, kòb mwen disponib, m te prè, kèlkeswa moun ki te ka rann m sèvis la pou m al regle tout bagay. Ebyen pa gen pwoblèm, menm depi w santi w prè, demen ou mèt pase dèyè m a kenpòt lè paske m disponib. Ok. M ta swete sa e m ta swete m jwenn ou tou. M pa ta vle m al ba w pwoblèm pou sa non. M ka mache chòk mwen menm kote ou konnen m ka ba w bon sèvis. M ta ka mache chòk kounya pou m ba w sèvis. Pwomèt mwen, gen kay, tout bagay pwomèt mwen pou m vwayaje pou pitit la. Mesye a pa banm pwoblèm non paske l konnen mwen avè w nou zanmi lontan depi m di l ansanm avè w m ap soti l pap banm pwoblèm. Etou moun m ap mennen w kote l la se yon moun m kwè nan li, m konnen l konn fè bon travay m ap mennen l kote w paske m wè bagay sa ba w pwoblèm anpil. Mwen se pa gaz li ye non. M ta fou deja wi. E pa pwoblèm sèlman bagay sa ban mwen non. Menm manje m pa ka manje, menm dòmi m pa ka dòmi. Tèlman gen pwoblèm. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, m pral jwenn solisyon pou pwoblèm yo, m ap mennen w yon kote, tout bagay ap pase byen dakò? Ebyen ok, m ta swete bagay la regle, e depi l regle tou, tout afè w ap mache. Men w ap mache la, m pa konn menm telefòn ou genyen. Depi tout bagay regle, m ap achte bèl telefòn ba ou. Mwen menm gran fanm tankou m, pou ti vagabon sal sa k ap mache manje atè ta vin antre nan fanmi m, kibò? Èske w wè m gen kote pou l vin antre? Monchè, a tou moun k ap kritike bagay sa a. Men sèl kondisyon e mwen avè w k ap fè l an kachèt, dega moun nan zòn nan konnen e mwen menm ki mennen w al dejwe ti gason an. Ou konnen depi lontan, m pa yon moun ki renmen pale. Ou konnen se yon moun ki gen sekrè m ye. Ou pa bezwen enkyete w, pa gen moun k ap konnen. Ou wè poutèt sa, m ap pase dèyè w a dezè. Mete w prè a dezè m ap pase chèche w pou moun pa konnen lè nou sòti, ni lè nou antre tou. Tout afè w ap regle, ou pa gen bezwen bay tèt ou pwoblèm pou anyen, tout afè w ap regle. Ebyen, pa gen pwoblèm non, e kote m ta prale pou nou te ka planifye sou sa, demen maten m ap tann ou bonè, kòm m gentan konn avè w la nou fin pale, m ap rive kay bèlsè m nan pi wo a. M ap tann ou demen. Ebyen ok, mèsi anpil. M kontan anpil. M ap pase chèche w a dezè, dakò? Dakò. Mete w prè. Dakò. Dakò. Ah mesye, ajan madanm kontan. Genlè si m pa di m t ap fè bagay sa pou li, genlè e mwen ki t ap mouri nan plas ti nèg la. Antouka, m ap mennen l al fè sa l vle fè a. Mesye, e Bondye m te sòti jodi a. Gade kote m jwenn avèk dam nan, gade l ban m yon bon espwa, l ap ede m. Mesye, si m te joure l plis, m t ap wont. Bondye konn tout bagay. M priye tou. Bonswa. Bonswa Chris, kòman w ye? Mwen byen. Chris, talè a m sot al lakay ou a, yo di m ou pa la. Kounye a m te nan wout la, m di pandan m sou wout la m gen dwa rankontre avè w. Ou di m t al kay kouzin mwen. Sa w te gen la, Rosie? M te pase lakay ou a, m te jis bezwen pou m te fè yon ti pale ansanm avè w konsènan de kanè papa m nan ki nan men w. Kòman kanè papa w la nan men w? Sa pou fè l? Ou konnen m gen dwa siyati sou li. M jis bezwen prete l nan men w pou m te ka al pran yon ti kòb sou li pou m te ka achte yon telefòn pou mennaj mwen an paske lè m bezwen tande l m pa ka tande l telefòn li kraze. Men non Rose, ou konnen si m ta fè sa e pa serye vre paske tonton m pa t gen kondisyon sa. Men Chris, m pale avè w deja, ou ka konprann mwen, m eksplike w kisa m gen bezwen, m eksplike w bezwen m, m eksplike w tout sa ke m gen pou m fè deja. Sa w panse, w ap ka ede m? Non Rose, m p ap ka livre w kanè a, paske si m livre w li, tonton m ap retire m pou pa serye. Paske tonton m te di e sof si l mouri pou m livre w kanè a. Men Chris, ou ka konprann mwen. Ou konnen w mechant anpil. Si se te mwen, m t ap rann ou sèvis sa. E se si m p ap pran anpil kòb sou kanè a. Papa m p ap menm gen kontwòl sa menm. Men non Rose, menm yon goud pou pi piti m p ap ka livre w pou pran sou kanè a, paske tonton m konn konbyen kòb ki sou li, si yon yota soti sou li, l ap konnen. E si w vle m ret zanmi w, sa w di m fè a enposib anpil. Ebyen oke Chris, pa gen pwoblèm non. M pral eseye pale ak papa m pou m wè si l te ka fè yon fason. M p ap rete non, m ap tou ale. Dakò cheri? Ebyen oke Rose, n ap pale. Dakò. Mesye o, gad jan Chris mechan. M panse l te ka ede m, li pa aksepte. Bon, m te gentan pwomèt ti gason an m ap achte telefòn nan ba li. Antoulèka, m pral pale ansanm ak papa m, selon sa l di m, m a degaje m. M ap fè yon jan kanmenm pou m achte l pou li. Mesye, tande sa Rose di m, pou m ba l kanè a pou l pran kòb pou l achte telefòn pou mennaj li. Rose pa t ap jwenn sa nan men m ditou, menm nan rèv. Jan tonton m pran m pou moun serye sa pou m ta al bay Rose kanè a, kòman m ta pral di Rose te pran kòb sou kanè sa? Djaz yo. Bonswa, Gras a Dye. Pandan m ap monte a, m ap suiv ou, mwen wè w kanpe la, kòmsi kon yon moun ki gen yon pwoblèm k ap domine l. Wi madam, m gen anpil pwoblèm. Se vre? Wi. Ban m di w, m bezwen moun pou travay lakay mwen an. Paske m pa tèlman gen tan, e mwen menm sèlman avèk mari m nan ki nan kay la, men fò m ta gen yon moun pou ede m. Gad jan yon madam frekant, menm lè m di w m gen pwoblèm nan, e pa pwoblèm pou m al travay lakay ou non. M rekonèt ou madam, e pa jan de moun tankou w m bezwen al travay lakay ou. O o, gad kòman yon fi frekant! M wè l kanpe kon yon moun ki dezespere kanpe k ap tann m ofri l travay pou l travay lakay mwen, l ap vin di m li konnen m. Kote w konnen m? Kote w rekonèt mwen? Ou t ap travay a bon moun. M wè w kanpe bò lari a kou yon moun ki dezespere. Gad eta l kanpe bò lari a, k ap tann, kwè i k ap tann pwen. M ofri l travay, l ap vin fè frekan. Madam, pa pèmèt ou. M di w m gen pwoblèm, se vre, men m pa gen pwoblèm pou m al travay kay moun. Ou t ap travay a bon moun, wi. Lavi w t ap resi chanje. Madam, m te ka travay kay moun pou ou, men e pa jan de moun tankou w. Pou eta m wè w la ou bezwen m pou m al travay lakay ou? Ey, ti kokorat, pa pèmèt ou ranse avè m. Ki eta w wè m? Kijan w wè m? M te bezwen chanje vi w kòm m te wè w te kanpe la. E kòm men nan afè sal ou ye, m p ap ka pale avè w plis non. M p ap ka pale avè w. Si m pale avè w, m ba w twòp valè. Gad eta madam nan, li sanble yon debachi epi li bezwen m al travay lakay li. Enbyen se byen jwenn byen kontre madam. Kiyès ki debachi a? Ou genlè panse lavi fè kado. Ou p ap travay, vin kanpe la, chak jou abiye vin kanpe bò lari a pou tann gason k ap ba ou. Ou se pa poutèt sèl bagay, yon kalòt m t ap ba ou, m t ap pouse w nan mi an, m fini avè w wi. Madanm ou t ap resi. Ou genlè pa konn kiyès ki mwen menm nan. Kòm ou di ou konnen m, ou pa konnen m vre. Si w te konnen ou pa t ap kanpe pale avè m konsa. E mo sa yo di m nan w ap peye pou li. W ap peye m sa. Mwen dakò. Kòm ou di ou t ap ban m bourad pou pouse m nan mi an, ou t ap resi. Kòm mwen e dèyè sa w ye, e ti koulèv ou ye, e non w ap chèche. Ou toujou vin kanpe bò chimen granm maten pou jwenn non e ti koulèv ou ye, ou p ap jwenn non w nan men. Gad eta madanm nan. Bonswa Nina, kòman ou ye? Anfòm? Bon, m anfòm wi. Bon, sa m tande, ou bezwen al mennen Malèn pou l al vann ti gason an ka ba w kòb. Hello mes amours kòman nou ye nou wèl deja se aktris pa nou an Rose ki pase di nou mèsi paske nou toujou gade video yo men pa ezite fè yon kòmantè patajel pou nou pou plis moun ka gadel e ou menm ki poko gadel tou kouri vit fè sa pou ankouraje nou avèk travay nap fè a mèsi.